Nouvèl sa fenk tonbe e kraze entènèt lan, gwo deblozay pete nan Miami, lapolis arete e depòte Moïse Jean Charles. Kòm nou konnen Moïse Jean Charles li menm li se èks senatè nou, ebyen nou konnen Moïse Jean Charles li menm ki te pati ki te ale an Afrik. Nou te wè tout sa ke Moïse Jean Charles li menm li t ap fè an Afrik, desann avyon ebyen botè. Ebyen Moïse Jean Charles li menm li te panse li t ap ka fè sa l te fè an Afrik lan, li ta pral ka fè l Etazini. Ebyen san pèdi tan yo arete Moïse Jean Charles, yo mete Moïse Jean Charles nan prizon. Ebyen yè ki se 24 janvye 2022 a, ebyen Moïse Jean Charles jwenn depòtasyon n. Aktyèlman la Moïse Jean Charles Ayiti. Donk, semblerait-il que Moïse Jean Charles li menm li te pati ilegal, paske si toutfwa ou legal nan yon tè, si toutfwa ou te vini sou viza, m pa panse gouvènman peyi a te ka fè frekansite sa pou yo pran w, pou yo depòte w. Ebyen guys, kòm nou konnen sa k t ap pase nan peyi a, nou konnen tout sitiyasyon ayisyen yo, nou konnen gen anpil ayisyen ki te pase pa Meksik, ki te pase nan raje, pa Kolonbi, anpil kote pou yo te kapab arive antre Etazini. Nou konnen nan fen 2021 an, anpil ayisyen t ap antre Etazini, ebyen te gen anpil depòtasyon tou ki t ap fèt. Anpil depòtasyon t ap fèt, ebyen nou konnen, ebyen èks senatè nou ki se Jean Charles Moïse fè pati nan moun ki depòte yo. Donk nou p ap pèdi tan, nou pral ba w tande Moïse Jean Charles li menm k ap pale, k ap eksplike kòman sa te ye. Ou menm ki apèn vin sou chèn nan, abòne ak chanèl lan, pataje e nou p ap janm sispann di mèsi avèk abòne fidèl nou yo. N ap di w rete branche, tande Moïse Jean Charles k ap pale, ou sou chanèl pa w lan ki se Lakay News TV. Mwen pase pa Okap Ayisyen, m tonbe Miami, apre m tonbe Latiki, apre m tonbe nan kontinan afriken. Men, depi dimanch m tounen. Depi dimanch. M pa pase pa Latiki lè m ap tounen, m pase pa Kata. Kontinan afriken an, m kite Nijerya, apre m tonbe Kata. Kata lage m Miami. M fè apeprè 27 èdtan nan avyon. Malerezman, pandan m nan m ap tcheke paspò pou m tranzite Etazini, pou m al pran Spirit, pou m al Okap Ayisyen. M wè se konsa, de ajan vin pran m. E kounye a, yo lave m yon sal, yo mande m mwa novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Maduro. M pa t janm konn ak Maduro mwa novanm 2021. Dezyèm bagay lan, kisa m te di ak Maduro nan rankont? Ajan imigrasyon yo. Kounye a, lè m kite imigrasyon an, yo al avè m nan lòt sal. Yo poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè an Afrik? Kisa m t al fè an Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete. M pa janm di sa m t al fè an Afrik. Depi 4 è edmi a minwi, 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè 2 zèdtan nan chanm frèd. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen. Yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen, peyi a pa ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, senatè Moïse? Sa vle di kisa? Gade la. Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap tonbe nou nan wout. Okontrè, Se jiskobou nou prale. E sa k fè anvan m kite la, fò m salye jenès la k ap goumen. Dyaspora k ap goumen. Klas mwayèn nan, pèp ayisyen an, ouvriye yo, geto yo, seksyon kominal yo, yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen se yon sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se laj. Yo koupe viza a. Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an m pa antre Etazini. E ki pizè, se yon seri de materyèl yo foure nan bouch mwen. Materyèl yo foure nan bouch mwen yo, ki materyèl yo ye m pa konnen. Sa ba pwoblèm, e senatè ou pa antre Ok? Pou nou menm, se yon menas. Men menas sa a p ap enkyete nou. Menas sa a p ap entimide nou. Men se yon wont pou yon gwo peyi tankou Lèzetazini. Nou nan venteyinyèm syèk. Se konsa y ap aji. Senatè Moïse Jean Charles, èske se depòte yo depòte w? Senatè, èske se depòte yo depòte w? Yo t ap mande m m poko ka di. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe an Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou. Ke yo vle, ke yo pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Senatè, èske sa pa ba w pwoblèm paske w ap gen 5 an w pa ka al Etazini? Senatè! Ki opinyon w sou 7 fevriye a, Senatè Moïse? M poko ka opine sou sa. Trè byen, trè byen. Rantre, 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 senatè. Senatè, rantre. M pa pase pa Latiki lè m ap tounen. M pase pa Kata. Kontinan afriken an, m kite Nijerya, apre m tonbe Kata. Kata lage m Miami. M fè apeprè 27 èdtan nan avyon. Malerezman, pandan m nan avyon an, m te gen paspò pou m tranzite Etazini, pou m al pran Spirit, pou m al Okap Ayisyen. M wè se konsa, 2 ajan vin pran m. E kounye a, yo al avè m nan sal, yo mande m mwa novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Maduro. M pa t janm kontak Maduro mwa novanm 2021 an. Dezyèm bagay la, kisa m te di ak Maduro nan rankont? Ajan imigrasyon yo. Kounye a, lè m kite imigrasyon an, yo al nan lòt sal. Y ap poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè ann Afrik? Kisa m t al fè ann Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete m. M p ap janm di sa m t al fè ann Afrik. Èske w tande? Depi katrè edmi a minwi, katrè edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè dezèdtan nan chanm fwad. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen pou yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen peyi an p ap ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, Senatè Moïse? Sa vle di kisa? Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap kanpe nou nan wout. Okontrè, Se jiskobou nou prale. E sa k fè m kite la, fò m salye jenès la k ap goumen. Dyaspora k ap goumen. Klas mwayèn nan, pèp ayisyen an, ouvriye yo, geto yo, seksyon kominal yo, yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen se yon sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se lach. Men nouvèl yo fè konprann ke viza ou te anile, èske e sa? Yo koupe viza a. Depi kilè? Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an m pa antre Etazini. E ki pizè, se yon seri de materyèl yo foure nan bouch mwen. Materyèl yo foure nan bouch mwen yo, ki materyèl yo ye m pa konnen. Ok? Pou nou menm, se yon menas. Men menas sa a p ap enkyete nou. Menas sa a p ap entimide nou. Men se yon wont! Yon gwo peyi tankou Lèzetazini, nou nan venteyinyèm syèk, se konsa y ap aji. Men Senatè Moïse, men byen ke ou pa di Nigeria, men èske kisa ou ta regle nan peyi Nigeria? Yo t ap mande m, m poko ka di. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe an Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou, ke w vle, ke w pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Se vre ou sou emosyon, Senatè Moïse, men ki opinyon ou sou dat 7 fevriye a? Senatè Moïse, ki opinyon ou sou dat 7 fevriye a? M poko ka opine sou sa.